plezi, anpil satisfaksyon ke nou pral sèvi chè a. Ebyen, nou kontan nou ap gen yon predikatè ki di inatandi. Se pastè Trofort k ap pral prezante pastè Lich. Pastè Jonas Robinson Lich. Mwen se sèlman non an m konnen, se fè konesans ak pèsonaj la men m pa konnen l. Men se pastè Rick ki pral prezante frè li, m pa konn si se gran frè, si se ti frè, men d'une façon ou d'une autre, pastè Rick gen mikwo a. Lapè avèw. Amen. Bondye beniw. Amen. Fèmen je w pou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ala ou gran Ala ou gran Senyè. Ala ou gran Senyè. Senyè. N ap tann ou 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 Senyè. Nou vini vid. Nou vini vid. Nou vini vid. Nou bezwen ranpli pa pawòl ou a. Amen. Amen. Dispoze kè w byeneme. Se gran frè m ke li. E m ap di sa, e si legliz Ayiti yo ap siviv, se pa rapò a li menm. Pou Bondye fòtifye l, Bondye kenbe l, e travay sa, li pa pou travay anven. E m kapab di papa m mouri, men l a repoze, men lèv li ap kontinye. E de menm tou maten an, m fè plas la, m voye pawòl la ankò pou frè Obèd avèk frè Bètolè. Travay la, menm lè papa nou ta mouri, travay la pa sipoze kraze, li sipoze kontinye. O non de Jezi. E nou claim li devan Bondye. E sa fè maten an, lè m ap preche, m mete tout, ou konprann? Kòm sèvant lan te di sa yè, men maten an, n ap tande gran frè mwen ki pral pote pawòl pou nou. Rete an silans, fè silans an ou menm, e fè silans otou de ou menm, pou n ka tande sèvitè de Dye a ki pral delivre le message du jour. Amen, amen, amen. Ke Bondye beni w, frè m. Alò, Bondye avèk nou. Amen. Ann di glwa a Dye. Gloire à Dieu. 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 Èske w kwè maten an Bondye non li merite glwa? Amen. Li merite tout glwa. Amen. Ann di glwa a Dye. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Bondye nou an pwisan, Bondye nou an li mèveye. E mon premye pawòl m ap di maten an, se ke mwen remèsye. Mwen remèsye Bondye du fait ke li te kapab pèmèt ke mwen la maten an. E mwen remèsye l pou levanjil. Amen, yes. Paske m la maten an, gen anpil vizaj la, se premye fwa ke m wè yo. Se premye fwa nou wè m tou. Men gras a levanjil, m kapab kanpe la pou m pale avèk nou. E pa sa? N ap pale nan non Jezi. Nan non levanjil ki lye nou ansanm. E pa sa? Se frè, se sè nou ye, se kòmsi n te toujou konnen. Amen. E m rann gras a Bondye pou sa. E m remèsye legliz isi ki fè m onè atravè pastè Roger pou m prezante pawòl Bondye maten an. Mwen se yon sèvitè Bondye. Mwen pran nesans nan yon famiy kretyèn, m grandi nan yon famiy kretyèn, m leve m wè manman m, m wè papa m nan levanjil, ki kondwi m nan levanjil, men e pa sa ki fè m yon kretyen. M se yon kretyen maten an paske gen yon jou, Jezikri te fè apèl avè m. Gen yon jou, Jezikri te revele m li menm kiyès li ye. Gen yon jou, Jezikri te pran men mwen, li di m li bezwen m kòm kretyen. Gen anpil moun ki fèt nan famiy kretyèn, se yon atou ke w genyen. Paske depi w piti, w ap tande pale de levanjil. Men lè w kretyen, e lè w fè eksperyans pèsonèl pa w avèk Bondye. Yes, amen. Si m ap prezante m maten an, m kapab di ke mwen se yon disip de Jezikri. Anplis de yon kretyen, m se yon disip de Jezikri. Kisa yon disip ye? Yon disip, li gen yon mèt ke l ap swiv. Ki diferans ki genyen ant yon etidyan, ant yon ekolye avèk yon disip? Gon diferans fondamantal. Diferans lan se ke disip la non sèlman l ap swiv mèt la, men l ap eseye repwodui mèt la. L ap eseye kopye mèt la. E Labib di nou ke disip la, li pa mèt la. Men, tout disciple accompli sera comme son maître. Si byen ke lè w ap wè disip la, ou pa fè diferans ant li menm avèk mèt la. Li repwodui mèt la. Se pa aprann sèlman l vin aprann, men li eseye menm imaj mèt la, li repwodui. E maten an, si m mande tout moun la, èske w se kretyen? M gen enpresyon tout moun ap di m wi. E se laverite, nou tout nou se kretyen. Èske nou tout nou se yon disip de Jezikri? M pa konnen. E se youn nan bagay ke m ta renmen ke legliz penetre maten an. N ap di de mo nan yon pasaj ki se yon moniman. Yon moniman pou mwen nan levanjil. Se yon moniman ki nan ansèyman ke Mèt la te bay, Jezi, ke nou retwouve nan Jan, chapitre 15, et le verset 16, ke m ap li pou nou. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi, je vous ai choisi et je vous ai établi afin que vous alliez et que vous portiez du fruit et que votre fruit demeure, afin que ce que vous demanderez au Père en mon nom, il vous le donne. Ann di glwa a Dye. Gloire à Dieu. Ann di glwa a Dye. Gloire à Dieu. Alléluia. Poukisa vèsè sa se yon moniman ke li ye? Nan yon grenn vèsè a, e m ta renmen ke legliz pote anpil atansyon a sa. Jezikri bay 10 ansèyman. Ou tande sa m di w la? Ou tande? Amen. Jezikri bay 10 ansèyman nan yon grenn vèsè. E sa fè m di ke se yon moniman ke li ye. E youn nan bagay ke m toujou eseye chèche atravè Labib, e trè souvan lè m ap preche, m ap preche nan de vèsè ke tout moun konnen. Men m eseye gade atravè vèsè sa a, ki ansèyman ke Jezi vle kominike nou. Chak moun ki la, si m mande w kijan w fè vin jwenn Jezi, nou kapab gen yon temwanyaj pèsonèl. Entèl ap di m se pitit li ki te malad. Se akoz de pitit li, li t ap chèche gerizon pou pitit li, li vin nan levanjil, li konvèti. Gen k ap di m se de pwoblèm ke l te genyen, se de pèsekisyon, li vin konvèti. Gen moun k ap di m tou se paske li fèt tou konvèti, li fèt nan fanmi kretyèn. Gen moun k ap di se te yon mesaj ke l te tande. Chak moun la gen yon rezon ki fè ke li vin jwenn Jezi. Men tout rezon ke w bay yo, youn pa vrè, youn pa valab. Chak moun ki la ou vin jwenn Jezi poutèt yon sèl rezon, paske Jezi te chwazi w. Amen. E se youn nan bagay n ap bay anpil enpòtans, e li dwe antre nan sibkonsyan nou menm. Chak fwa nou chita nan levanjil, nou di, kijan m fè la? Poukisa se mwen ki la? M te kapab yon lòt kote, m te kapab ayè. Mwen la paske Bondye chwazi m. E lòske Bondye chwazi w, ou konsyan du choix de Dieu, Ou gon lòt fason wè Bondye, ou gon lòt fason wè tèt ou, ou gon lòt fason wè lòt moun. Ouh, alelouya. Mèsi Seyè. Paske m pa chwazi pou m la maten an. E pa pa pwòp desizyon pa m ke m la maten an. E pa mwen ki chwazi pou m preche maten an. M sot Ayiti, m pa t vini pou m ta vin preche la. M vin la paske se te chwa Bondye. Amen. Amen. E tout lavi mwen menm, m vle lavi m konsa. E si m vle kominike kèlke choz avèk moun, kèlkeswa kote m ye, m ap preche levanjil. M di, èske lavi w depann de Bondye? Amen. Si Bondye chwazi m la, li gen wout l ap fè avè m. E gen de moun ki p ap konprann chwa ou. Gen moun ki p ap konprann chwa sa a. Jezi di, piga w kwè ke se ou k chwazi pou vin jwenn mwen. Se mwen ki chwazi w. Jezi pral di, Nul ne peut venir à moi si le Père qui m'a envoyé ne l'attire. W ap kwè se ou. W ap kwè se pwoblèm nan. W ap kwè se pitit ou. W ap kwè se pèsekisyon. W ap kwè se mesaj ou tande. Men tout sa w di a, se Bondye ki te mete l sou wout ou pou l te kapab vin jwenn ou. Jezi avanse, li vin jwenn ou. Li di ou menm, vini à sa rencontre. Youn nan moun ki te kwè ke li t ap sèvi Bondye avèk tout zèl, avèk son zèle de pharisien, ke Labib di nou, se te Saul de Tarse. Lè l konnen sa l t ap fè a se te yon bagay ki t ap itil a Bondye, men li pa t sa ditou. Li te lwen, li te trè trè lwen de Jezikri. Men lòske Jezikri te frape l sou la wout de Damas, e pa li te chwazi pou l se gwo apot sa a ke l te ye a. E pa li te chwazi pou l te antre nan legliz. E paske Jezi, sou la wout de Damas, mete lamen sou Pòl. Li mete lamen sou frè sa a. E frè sa a vini yon gwo apot de levanjil, paske Bondye pa konn fè move chwa. Nou menm gen de chwa ke nou kapab fè nan lavi nou, nou kapab regrete li aprè. Men si Bondye chwazi w, se paske Bondye fè yon bon chwa. Si w kretyen jodi a, se paske Bondye konn chwazi. E ki kote l chwazi w? Li chwazi w du milieu du monde. Se pa pandan w te bon Bondye te chwazi w. Se paske w te deside vin swiv li ki fè l te chwazi w. Li te chwazi w pandan ke w pa t bon. Paske li vle fè yon travay avè w. Poze tèt ou kesyon, poukisa Bondye chwazi m? Li bezwen fè yon travay avè m. Epi pandan Jezi te ak disip li yo, nou sonje nan dènye moman, lè Jezi ap di yo, disip yo, men sa k pral pase, men sa k pral pase, men ki konpòtman nou pral genyen, youn nan nou pral genyen. Jezi di, Ce n'est pas de vous tous que je parle. Je connais ceux que j'ai choisis. Je connais ceux que j'ai choisis. Ou menm ki la maten an, Bondye konnen w e li chwazi w. Nou pa vini la e li chwazi nou. Li konnen. Lè w moun ansent ou fè yon timoun, ou fè pitit ou. Ou fè pitit ou. Ou pa gen le chwa, se pitit ou li ye. Men si w deside adopte yon timoun, ou gen le chwa. Ou konprann sa m di la legliz? Ou avèk mwen? Labib di ke nou pa fè pitit Bondye. Nou pa fè pitit Bondye. Bondye adopte nou. Li di, vous êtes des enfants d'adoption. Si nou te zanfan d'adoption, se ke Bondye gen posiblite li chwazi nou. Li chwazi nou paske nou pi renmen. Paske li gen le chwa. Dieu vous a choisi, bien-aimé. Dieu m'a choisi. Poukisa l chwazi m? Paske l renmen m. Poukisa l renmen m? M pa konnen. Kòm chantè a di, m pa konnen poukisa Kris renmen m. Vous avez été choisi. Sa se premye ansèyman ke Jezikri bay. Premye sa li di ke e pa ou chwazi m. E pa ou k chwazi. Pa mete nan tèt ou se ou k chwazi levanjil. E levanjil ki chwazi w. Jezi Kri ki chwazi w. Dezyèm leson. Je vous ai choisi et je vous ai établi. Sa se yon bagay pou nou pote anpil atansyon a sa. Non sèlman m chwazi ou, men mwen etabli ou. Kisa etabli vle di? Li chwazi nou. Nou pran egzanp talè a, lapot Pòl. Lorsque Jésus frappe l'apôtre Paul sur la route de Damas, li chwazi l. Li chwazi l. Lapot Pòl genyen pou l entegre kounye a la famille chrétienne. Pa gon kretyen ki pral aksepte l ap kouche nan legliz yo. Pa gon kretyen k ap aksepte Pòl vini nan asanble a. Paske yo konnen misye se te yon brigan. Yo konnen misye se te yon pèsekitè. Yo konnen misye se te yon vagabon l te ye. Yo konnen misye se sou katye lakay la l te ye, bandi. Gon moun ou te konnen, ou te konnen depi l piti, vòlè, kriminèl, asasen, mantè, adiltè, fònikatè, se sa w konnen. Men Jezi Kri sa chwazi l. Men Jezi Kri chwazi l. E lè Jezi Kri fin chwazi li, Jezi Kri konnen ke yo p ap aksepte l nan asanble a. Men li konnen yo p ap aksepte l. Chwa a pa sifi. Jezi Kri pral etabli l. Li pral etabli l. Se ke lòske Jezi Kri vin chwazi ou, lè w vin nan tanp lan, lè w vin nan legliz la, gen yon bagay ke w ap fè. Men sa w ap fè a, fò ke Bondye etabli w ladan l. Bondye rele yon sèvitè ki rele Ananyas, li di Ananyas, ou konn sa k pase? M gon jenòm la m sot chwazi. Al jwenn li, l ap priye tèl kote, al jwenn li, al priye pou li, epi antre l nan asanble a. Ananyas di, eh, non papa, jenòm sa a? Non, nou pa bezwen l nan levanjil. Li twòp pou levanjil. Li twòp pou nou. Nou pa kab jere misye. Yo di Ananyas ale. E pa ou k konn chwazi, mwen k konn chwazi. M chwazi l paske pou mwen se yon enstriman ke l ye. Kèlkeswa moun ou wè nan legliz la, e ou te vin avè l, e ou konvèti l, se Bondye ki vin avè l. Se Bondye ki etabli l. Bondye konn poukisa l la. Se son chwa, li etabli l, li ba l lèt de kreyans li. Kounye a lè w chwazi, lè l fin etabli w, li ba w otorite. Si n pran yon fè daktyalite, nou pral gen eleksyon prezidansyèl Ozetazini. Bon moun prezidan. Ki l fè prezidan? Men chwazi yo chwazi l. Kiyès ki chwazi l? Se pèp la k chwazi l. Se vòt la ki chwazi li. Lè eleksyon fini, le jou menm ou le landemen, ou kapab konnen kiyès ki prezidan. Se pa sa? M pa fin twò fò nan kesyon an, men m panse se sa l ye. Men èske moun nan pa prezidan? Men l poko prezidan. Yo chwazi l, men yo poko etabli l. Nou konprann pozisyon nan levanjil? Li chwazi, men li poko etabli. Li poko gen otorite. Li poko ka angaje nasyon an paske li poko etabli. Lè l prete sèman, lè l pran envestiti l kòm prezidan, kounye a li chèf. Paske li etabli. Labib pa di menm lidè ki nan legliz la, pastè ki nan legliz la, se mwen ki etabli l wi. E sa fè kapab genyen otorite. Maten an, dèyè mikwo sa, m kapab egzòte w atravè Labib. Poukisa? Paske mwen etabli jodi a kòm predikatè. Ou konprann mwen? Bondye ban mwen otorite pou sa. Men, èske Bondye ka etabli w san l pa t chwazi w? Nou konprann reyalite sa? Gen de moun ki etabli tèt yo, alòke yo potko menm chwazi. Preach. Amen. E sa fè w ap wè gen de moun k ap preche levanjil. Gen de moun ki ta misyonè. Gen de moun ki batize. Gen de moun ki manm legliz. Alò ke yo poko menm chwazi vwa pou yo ta etabli. Se pa ou k chwazi Bondye. Bondye chwazi w. Bondye etabli w. E sèvitè Bondye etabli a, sèvant Bondye etabli a, pa touche l. Paske se kot Bondye li la. Amen, amen, amen. Yes. Hallelujah. Sèvitè sa, sèvant sa, Bondye konnen l. Amen. Hallelujah. Li la nan legliz la, li pa preche. Li la nan legliz la, li pa ansenye. Li la nan legliz la, li pa dirije pèsonn moun. Men li gen don de priyè, lè l priye, Bondye tande l. Amen. Yes. Bondye ba li travay sa pou l fè nan legliz la. Pa touche l, Bondye konnen li la. Se pa ou k chwazi m, se mwen k chwazi w. Apre sa, mwen etabli w. M sonje konnen yo te ban mwen yon pòs, men m pa t bezwen li, m pa t vle. Yo diskite, m di non, m pa vle. Epi, yo voye lèt sòti pou mwen. M gen yon lèt ki vini, men ni, m direktè. Ebyen, li enskri, li enskri nan administrasyon ke, vwala, m konnen, m nome a tèl pòs. Men m pa vle l. Men èske m pa nome? Amen. Nome. Èske m pa gen lèt mwen nan men m? Amen. Men sof ke yo poko enstale m. Tanke yo pa enstale m, m poko anyen. E kòm m pa vle djòb la, m bay demisyon. Men lèt mwen nan men m. Li te anrejistre ke m te okipe, m te gen tèl pòs, men m pa janm okipe pòs la. Paske yo pa janm enstale m. M kapab kite lè m vle. Men sof ke nan levanjil ou pa ka kite lè w vle. Oh Lord. Si se ou vin pou kont ou ka kite lè w vle. Men lèske Bondye fè chwa de ou li rele ou pa ka kite non. Pa gen moun ki ka kite levanjil. Moun ou wè kite levanjil la Bondye pa chwazi l. Yes. Amen, amen. Yes. Lè Bondye rele w, li chwazi w, li etabli w, ou la pou toutan pou volonte l fèt nan ou. Amen. Yes. Ou pa ka kite. E poukisa Bondye rele w, li etabli w? Nan vèsè sa, gen de afin que. Chak afin que sa yo, yo make yon tranzisyon. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, premièrement. Mais moi, je vous ai choisi, deuxième leçon. Et je vous ai établi, troisième leçon. Afin que, li pa la chanje. Li va di poukisa. Afin que vous alliez. Li pa chwazi w, li pa etabli w pou ret chita. Li di pou ale. Ale a ki sans li genyen? Ale a kapab gen plizyè sans. E sa k fè, li mande pou pran anpil prekosyon nan levanjil, gen moun ki pa konprann de bagay ki esansyèl nan levanjil la. Levanjil la pa janm chanje. E levanjil la pap janm chanje jiska la fen di mond. Men pa kont, sa k ap chanje, ki ape a chanje vrèman, se la fason de kominike levanjil. Sa li evolye avèk le tan. Li evolye dan le tan. Lòske Jezi di pou nou ale, ale a li gon sans. Nan lepòk Jezi, kounye a li gon sans tou. Li evolye avèk le tan. E sa fè, pa egzanp, si Jezikri te, a lepòk de Jezikri, lè m tande ale, sa vle di ke se mache dè kilomèt, Deplase. Se pran bourik ou, se pran bato, e sa lapot Pòl fè. Pou l te soti, pou l t al preche levanjil a Wòm, se bato l te pran. Li te deplase. Men ale a, pa egzanp, nan mond n ap viv kounye a, li gen yon lòt sans. Ou dwa chita lakay ou pou w ale. Ou kapab pòte levanjil patou. Si Jezikri te nan epòk sa a kounye a la, nan epòk n ap viv la, si se nan epòk sa a Jezikri t ap viv, li pa t ap preche levanjil jan l te konn preche l lontan. Li t ap itilize mwayen ki gen kounye a pou l preche levanjil. Si Jezikri t ap sot isi a pou l al preche Ayiti, li t ap pran yon avyon pwobableman pou l al preche Ayiti. Petèt Jezikri t ap itilize entènèt tou pou l te kominike avèk moun. E sa k fè, tout mwayen ke n ap itilize kounye a pou n kominike levanjil, tout mwayen modèn ke n kapab itilize pou n kominike levanjil, itilize yo byen. Ale a vle di tou, ale vè frè w la, ale vè sè w la, pale l de levanjil. Ke l te nan menm asanble avèk ou, ke l pa t nan menm asanble avèk ou, ou ale vè yon grenn moun, ou kapab sove nanm ni. E sans sa ale a genyen tou. Nan ka sa, kiyès ki ka ale? Tout kretyen ka ale. Tout kretyen ke Bondye chwazi, ou sipoze ale vè frè w la, vè sè w la. Menm si w te gen pwoblèm avèk li, pou w kominike l levanjil. E sa k fè, yo jèn moun yo, nou kapab ansenye yo sa. Ou kab itilize entènèt, gen bon bagay, gen move bagay ladan l. E se pwoblèm sa gen avèk Satan wi. Depi yon moun pale de Satan, ou wè bagay ki move sèlman. Li pa vre non. Si Satan te bagay move sèlman te nan Satan, li pa t ap yon pwoblèm ditou. E konpa m toujou vle di, ou kapab viv avèk yon moun ki bay verite a 100 pousan. Yon moun ki bay verite a 100 pousan se yon bon moun li ye. Ou klè. Yon moun ki bay manti a 100 pousan se yon bon moun li ye tou. Yon bon moun. M pa gen pwoblèm avèk yon moun ki bay manti a 100 pousan. Poukisa m pa gen pwoblèm avèk li? Paske tout sa l di m konnen se manti li ye. Amen. Ki pwoblèm m gen avèk yon moun konsa? Amen. Amen. M pa gen pwoblèm konsa avèk yon moun. Amen. Moun sa, li mwen danjre ke yon moun ki bay manti a 50 pousan. Yes. Yon moun ki bay manti a 50 pousan, m pa konnen kilè l nan verite, kilè l nan manti. Twouble. Twouble. Ebyen, e pwoblèm Satan wi. Twouble. Satan pa bay manti a 100 pousan. Satan bay manti a 50 pousan. A mwatye. Li mete nou nan twoub. Se ke menm sa li di w ki pa bon an, men li gen bon an ladan l tou. Donk ou pa konnen kisa ki bon an, kisa ki pa bon an. E sa pou moun ki kretyen, ou bezwen lespri de disèneman. Amen. Yes. Amen. Amen. Kisa ki la voix de Dieu, kisa ki la voix du diable. Amen. Si w pa gen lespri de disèneman, w ap gen pwoblèm, paske Satan pa lèd. Satan pa toujou lèd. Ou konprann mwen? Yes. Ale, gran frè w la. Ou kapab itilize entènèt. Gen move bagay ladan li, men gen bon tou. Tout medya yo gen move bagay, men yo gen bon tou. Se ansenye yo, chwazi bon yo, pou yo kapab kominike. Moun k ap fè de echanj avèk ou, k ap voye mail ba moun, k ap voye, men an menm tan, pwofite voye bon bagay la pou li tou. Donk, sa vle di ke ale a, nou prale kominike la bòn nouvèl, kominike Jezi, kominike levanjil. E nou oblije ale vit. Li di, pou ale, ale pou kisa? Pou pòte du fwi. E pa anpil fwi non tou. Pou pòte du fwi. Yon fwi. E gen moun ki pale de tout fwi de lespri yo. E menm si n gade nan Galat 5 vèsè 22, li pale de fwi de lespri. Men le fwi de lespri, se lamou, lajwa, lapè, lapasians, labonte, labyennveyans, lajwa, ladousè, la metriz de swa, ke nou jwenn nan Galat 5 vèsè 22. Men se pa les fruits de l'esprit li di, se le fruit de l'esprit. Ki moun ki ka eksplike bagay sa a? Ou kapab pran yon fwi, ou pran nenpòt ki fwi, si w pran yon pòm, yon pòm ou kapab manje l sou ki jan? Ou kapab kale l ou manje li, gen moun ki manje l avèk tout po, gen moun ki konn ap blende l ou fè ji avèk li, ou konn ap fè lòt bagay. Donk se yon fwi de lespri ki kapab prezante sou plizyè fòm. E fwi sa ke w pote a. Gen yon diferans nou pral fè maten an antre pa egzanp le fruit de l'esprit et les dons de Lespri, des dons spirituels. Kisa yon don ye? Yon don se yon bagay yo fè w kado. Alò ke yon fwi, kisa yon fwi ye? Pou yon ab pwodui yon fwi, sa l fè? Fò ke li grandi. Pou pwodui fwi sa pran tan. Paske fò l grandi. Dèfwa ou oblije ba l angrè, ou oblije awoze li, ou oblije pran swen li, ou oblije retire parazit bò kote li, ou oblije fè yon bann bagay pou ke li pwodui. E menm fwi a, lè fwi a pwodui, anvan fwi a pwodui, li pwodui yon flè. Gen tout yon pwosesis. Anvan ke l mi, fò li rèk, fò. Donk, fwi Lespri yo, e pa kon moun ou konvèti an pou gen tout fwi Lespri yo. Non. Se yon bagay k ap fèt pwogresivman. E premye sa li site se lanmou. Premye sa li site se? Lanmou. Premye fwi ke yon kretyen dwe kiltive se lanmou. Si w pa gen lanmou, pa gen levanjil ditou. Paske Labib di, lanmou kapab kouvri yon miltitid de peche. E yon bagay m t ap di yè, e Jezikri di, ki siy Jezikri bay pou moun rekonèt yon moun se kretyen? Ou pa kretyen paske w vin legliz, ou pa kretyen paske w abiye, ou pa kretyen paske w ap preche. Jezikri di pa yon sèl siy y ap konnen si nou se disip mwen. Se ki siy li ye? Si vous avez l'amour les uns pour les autres. Sèl siy Bondye bay pou rekonèt yon moun ou se disip li. E mwen renmen de ansèyman Jezikri dan Labib. Jezikri di, e sa m t ap di yè, Renmen Bondye de tout kè ou, de tout nanm ou, epi de tout panse ou. Ki dezyèm kòmandman Jezi di ki genyen? Renmen pwochen ou menm jan ak tèt ou. Men, sa lè w fèk kòmanse, wi, m di w sa. Lè Jezi kòmanse ap avanse avèk ou, lè w kòmanse ap pote fwi vrèman, lè w kòmanse ap grandi, Jezi chanje dezyèm kòmandman an, wi. Li pa di renmen ton prochain comme toi-même ankò. Kisa l di? Li di renmen pwochen w menm jan ke mwen menm mwen renmen w. Èske w sezi diferans lan legliz? M p ap renmen yon moun tankou m renmen tèt mwen, m ap renmen yon moun tankou Jezi renmen m. Aime ton prochain comme je vous ai aimé. Paske gen de moun ki pa renmen tèt yo. Si Bondye di w renmen pwochen w kòm ou menm, si w pa renmen tèt ou, w ap renmen pwochen w tou. Men si w renmen Jezi, w ap renmen pwochen w. Amen. Amou nan se li ki mèt levanjil la. E li ki pèmèt ke nou rive la a kote nou ye a. E m ap eseye rale un petit peu pli rapid pou nou, paske gen 10 ansèyman pou nou kapab wè yo. Afin ke w pòte fwi, afin ke fwi yo demere. Demere sa vle di ke kèlkeswa lè a, w ap bay fwi a. Ou imajine w yon pye mango ke w genyen, ane sa li bay fwi, ane pwochèn li pa bay, apre dezan li bay. Li di Jezi Kri, se pa konsa pou w ye. Fò ke fwi la kapab demere. Menm kretyen w ye jodi a, se menm kretyen sa ke w ye demen. Gen de moun ki di, ah, m pa ka pale avèk misye kounye a, li pa sou tanperaman l. Yon kretyen pa mache sou tanperaman w. Ou mache swivan lamou. Ou pa bon lè w bon, lè w pa bon, lè w pwodui, lè w pa pwodui. Fò ke fwi a demere. Dezyèmman, li di ke, afin que vous alliez et que vous portiez du fruit et que votre fruit demeure. Nou p ap gentan pale plis sou sa. Epi li pran lòt fraz ankò, li di afin que ankò. Afin que ce que vous demanderez, ce que vous demanderez. Epi gen de moun ki kite tout anlè vèsè a, non? Anlè, tout anlè pati premye vèsè a, li pa enteresan. Men ce que vous demanderez a, e la li kòmanse, e la li enteresan pou yo. Kisa w ap mande? Se swivan bezwen w. Gen de demann ou fè a Bondye ki pa antre nan volonte Bondye. Se pa ke l pa bon non, l antre nan volonte pa w, men l pa antre nan volonte Bondye. Tankou yon timoun ki gen dwa se candy l vle manje, li vle achte, se sa li vle achte pou ou, pa di se sa l ta renmen e sa k ap bay bezwen. Ou menm antanke paran, ou di non sa pa bon pou li, ou pa ba li l. Nou pran egzanp nan Labib, tankou yon madanm ki te vini kote Jezi. Di Jezi, m gen de pitit mwen, se Jak avèk Jan. Èske l posib pou de pitit mwen yo, lè w rive nan wayòm ou an, pou youn chita adwat ou, lòt la chita agoch ou? Ebyen, se yon move bagay madanm nan mande pou pitit li? L ap fè demach pou pitit li, mezanmi. Men e manman li ye. Jan w wè Jezi a, jan wayòm sa kapab ye a la, li wè yon jennonm ki rele Pyè, ki yon ti jan twò aktif. Li wè yon seri de lòt nèg ki yon ti jan trè aktif. Li kouri pran devan pou de pitit li yo. Jezikri mete Jan youn adwat ou, Jak youn agoch ou, epi pa gen pwoblèm. Jezikri di, bon, pou di w konn sa w mande la. Pou di w konn sa w mande a. Donk, ou gen dwa mande yon bagay ki bon, ou santi bezwen an, men si pa nan volonte Bondye. Tout ce que, afin que ce que vous demanderez. Lè l di ce que vous demanderez, li pa met limit, non. Ou ka mande tout sa w vle. Men sof ke fò ke li antre nan volonte Bondye. E afè mwen menm nan priyè mwen, gen anpil bagay mwen oblije pa mande yo. M di Bondye aji pou mwen paske gen yon bann bagay ki rive nan lavi pa mwen menm m pa t atann mwen. M pa t atann mwen. Yo rive lè m pa atann mwen. Donk poukisa m bezwen kraze kò m? M pa bezwen kraze kò m. Mwen menm se yon moun ki marye, m gen 29 an maryaj. Men m gen yon timoun. Timoun nan fèt apre 10 an maryaj. Sa vle di m pa t sou timoun. Men li vini lè Bondye vle a. Yè gon pastè m t ap pale avèk li ki di m konsa ke, A, men ki w fè fè yon sèl timoun, ou chwazi. M di m pa chwazi fè yon sèl timoun, Bondye ban m yon sèl timoun. Se yon pakèt. Men apre 10 an maryaj epi lè sa m gen yon timoun. E pa lè sa m te konn priye mande Bondye wi. A, m te konn priye mande Bondye. Lè w priye mande Bondye, ou gen 3 zan maryaj, 4 an maryaj, 5 an, bon, ou pa priye pou sa ankò. Ou konprann? Donk, depi lè timoun nan vin fèt, e pa t lè sa non m te panse a sa. Men li nan plan Bondye, e Bondye vle l nan lè sa. Vous demanderez à kiyès? Jezi ki di, tout ce que vous demanderez au Père. Au Père. Pastè, nou gen 5 minit la? Tout ce que vous demanderez au Père. Men trè souvan, lè n ap mande yon bagay, n ap mande Bondye yon bagay, nou tou ba l solisyon an. Defwa, avan nou mande Bondye, nou adrese nou avèk yon moun, nou di, m konnen entèl kapab rezoud sa pwoblèm sa pou mwen. Li di sa ke w mande au Père. Poukisa l di au Père? Pè papa kiyès? Papa Jezi? Nan menm chapit 15 lan, Jan 15, gon vèsè ki enteresan anpil, e vèsè 15 lan. On premye kesyon Jezi Kri genyen avèk disip yo. Li di konsa, Je ne vous appelle plus serviteurs, paske l te konn rele yo sèvitè. Parce que le serviteur ne sait pas ce que fait son maître. Mais je vous ai appelés amis. Parce que je vous ai fait connaître tout ce que j'ai appris de mon Père, de papa pa l, de papa Jezi. Li di disip yo, m te konn rele nou sèvitè. Li te sèvitè m te ye. Mwen m te mèt la. Kounye a, m pa p rele nou sèvitè ankò. Kijan m ap rele nou? Ami, zanmi. Gon pwogresyon ki fèt la. Apre, lòske n gade nan Matye 28, lè l ap pale de disip yo, li pa pale de zanmi ankò non. Li di, lè l fin resisite, li di, Va dire à mes frères. Èske w konprann sa? Nou pati de sèvitè, nou vini ami, kounye a nou vin frè. Va dire à mes frères que je monte vers mon Père et votre Père, vers mon Dieu et votre Dieu. Men, pwogresyon sa a fò w santi l nan lavi w. Paske levanjil la pa nan Labib la levanjil la ye non. Levanjil la nan lavi w li ye. Amen, amen. Kijan w menm ou viv levanjil la. Paske gen de mo ki eksprime la parole de Dieu an grèk. Se le logos. Le logos, se la parole ke w retrouve dans la Bible. Epi gen le rhema. Le rhema, se la pawòl ki nan ou. Tout sa ke n ap di la, tout pawòl ke n ap di la, li gen vi ladan l lòske l soti nan Bib la, epi li antre nan nou. Lè sa, pawòl la vini pwisans e vi. Se yon vi ke li ye. Donk, tout ce que vous demandez au Père, au Père en mon nom. Paske sèl posiblite ke n gen pou n te apwoche de Jezi, de Bondye, se o non de Jezi ki, lò de la krisifiksyon sou lakwa, li dechire le vwal ki ba nou le lib aksè oprè du Père. Epi la konklizyon, donk nou arive, la konklizyon, il vous le, Il vous le donne. Pa gen dout ladan l, pa gen manti ladan l, se lafwa. Kèlkeswa sa ke w mande Bondye, ki antre nan volonte Bondye, Bondye ap ba ou. Donk, 10 ansèyman. Premyèman, ce n'est pas vous qui m'avez choisi. Sonje sa. Mais moi, je vous ai choisi. Twazyèmman, je vous ai établi. Afin que vous allez. Senkyèm, et que vous portez du fruit. Et que votre fruit demeure. Afin que ce que vous demandez à kiyès? Au Père. Kiyès? En mon nom, et après, Se bon moniman sa ye? Amen. Ou konprann li? Toujou medite sou li. Toujou gade li. Toujou li li. Chak fwa ke w tonbe sou Jan 15, vèsè 16, gade ki jan w aplike l nan lavi w, ke Bondye kapab beni w. Amen. Alelouya, mèsi Senyè. Ann nou priye Bondye. Nou beni non Senyè, dèske chak jou n ap konstate ou se Bondye. Se ou sèl ki Bondye. Pa t kapab gen lòt, ni avan ni aprè w. Nou di w mèsi ankò pou jounen jodi a, ki te pou nou yon jounen de pè, yon jounen de gras, yon jounen de benediksyon. E mèsi Senyè pou mesaj pawòl ou ke w te transmèt nou pa kanal sèvitè w, Pastè Lich. Mèsi pou se vèsè monimantal ki ap pase anba je nou chak jou, men nou pa t janm kwè fin wè tout sekrè li te gen ladan. Mèsi pou 10 ansèyman sa yo ou sot ban nou, paske Seyè se pa nou ki te chwazi w, men se ou menm ki chwazi nou. E piske se ou menm ki chwazi nou, se ou menm tou ki pou deside tout bagay nan lavi nou, tout sa nou dwe fè ak sa nou pa dwe fè, tout kote nou dwe ale ak kote nou pa dwe ale. E mèsi Senyè pou privilèj ou akòde nou dèske nou pa rete sèvitè sèlman, men nou vin zanmi, nou vin frè. Nou vin pitit Bondye. E kòm pitit Senyè, nou gen dwa mande. E tout sa nou mande nan non w, w ap ban nou li. Epi devan pawòl la di nou poko menm mande sa nou bezwen. Nou mande nou pa jwenn, paske nou mande mal. Nou mande bagay ki pou satisfè plezi nou, dezi pa nou. E pafwa ou wè yo pa bon pou nou, ou pa ban nou yo. Senyè Jezi, ban nou sajès pou nou chache konprann volonte w avan nou mande. Paske se ou menm ki konnen pi byen sa nou bezwen. Beni Senyè nou chak ki t ap tande mesaj sa a apremidi a, e pa kite nou soti la san nou pa pran desizyon pou nou devni vrèman pitit ou. E an retou, ou va beni sèvitè a a ki ou te konfye mesaj la, beni l tou an abondans, o non de Jezi ki viv e reye o syèk dè syèk. Amèn. Bondye beni w. M pa konn nan ki sans mesaj la te pale avè w. Ou gen yon mo? Wi. Ya. E m pa konn nan ki sans mesaj la te pale avè w jodi a. Paske Bondye pale avèk nou tout, men langaj yo pa menm jan. M pa konn pandan predikatè a t ap preche sa l te di w. Men m konn sa l di m. Men si w konn sa l di w. Men si Bondye te pale avè w atravè mesaj sa jodi a, si l te di w yon pawòl ke se ou sèl ki ka konprann li, m ap di w aswè a, apremidi a, pa deplase kite ansent sa si w pa pran yon desizyon pou li. Ou pa konnen si w ap gen chans tande yon mesaj konsa ankò. Ou pa konnen si w ap gen privilèj tande vwa Bondye ap pale avè w. Nan sans ke li pale avè w. Alò, kòm lapot Pòl di, Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, ne durcissez pas votre cœur. Pa fè kè di, pa soti la si w pa pran desizyon pou mache ak Bondye. Pou sa, mwen vin nou chante nimewo 36 36 reve an nou, an kreyòl. Fòk mwen di w ki kote Kris te pran m, pou w pa konprann mwen te fèt nan boule. Si w pa di m, ki jan m fè konnen? M pa konn kote Kris te pran m. Men ou t ap neye nan peche lwen Bondye. Lanmou Jezi te. Li chwazi w. Èske l chwazi w? Mwen, m konnen l chwazi m, men m pa ka di sa pou nou. Se chak moun li konnen pou tèt li. N ap chante kantik sa a, e pandansetan, ou fèt avanse vini, vini remèt Jezi lavi w. Jodi dimanch 31 jiyè sa a, dènye dimanch la nan mwa a. A, e pa jwèt sa ye non, pa jwèt sa.